Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se mwen menm ankò Cuisine Olanda ki vin nan kay la avèk yon bèl ti videyo pou nou. M pral prepare yon pate kòde pou nou. Rete branche, n ap wè kòman m prepare pate mwen. Kounye a la, m ap pase farin nan. Mwen renmen lè m pase farin nan paske farin nan vin sòti plis lejè. Aprè sa, m ap montre nou kòman m prepare fas la. Mwen fin pase farin nan kounye a, m ap ajoute bè ladan li. Nou wè, m mete yon bèl moso bè ladan l. Kounye a la, m ap ajoute yon kiyè poud elevasyon, m ap mete yon lòt kiyè ankò. Epi, pou dlo sèl la, sa m te ajoute ladan, mwen ajoute yon ti kal magi ladan tou piti pou si w manje magi, si w pa manje magi, ou ka pa mete. Kounye a la, m fin brase l, m ap ajoute dlo sèl la ladan l, m ap mouye farin lan. Rete branche mes amours. Pandan m ap mouye farin lan, m ap remèsye nou chak ki abòne a chanèl la, ki like, ki toujou kòmante. Si w nouvo sou chanèl la, byenvini. Si w ansyen tou, mwen swete videyo sa fè w toujou rete abòne. Nou wè kòman la m ap brase farin nan avèk yon kiyè. Men ni, mwen fin brase l. Nou wè kòman farin nan sòti, kounye a la, li nan jan m ta bezwen l lan. M pral itilize yon papye. Si w pa gen papye sa, ou ka mete l nan yon bòl, ou mouye yon twal, yon ti sèvyèt kèlkonk, ou mete sou bòl la, ou mete l nan frijidè. Kounye a m ap plwaye pa m nan nan papye sa, m ap mete l nan frijidè pou l fre, epi m pral prepare fas mwen mes amours. Rete branche. Kounye a la mwen gen yon òldòg, mwen kòmanse rache yo. M ap rache òldòg mwen pou mete nan pate a. Gade byen kisa m mete epitou pate a vrèman gou. Kounye a la mwen gen chou. Si w manje chou ou ka mete, si w pa manje chou tou, ou gen dwa pa mete. Men ni m ap rache chou mwen. Nou wè kòman sa ye. Kounye a la m gen yon zonyon, m gen yon bò nan men m la, m ap rache bò zonyon an. Aprè sa, m ap pran lòt bò a, m ap rache l ankò. Rete branche, n ap wè kòman sa ye, mes amours. Men lòt bò a, m ap rache l ankò. Kounye a la m gen piman dous toujou, m ap rache yo. Ou menm si w vle, si w ap fè fas ou vle fè yon ti pase fas la sou dife, ou ka pase l. Men mwen menm m p ap pase pa m nan sou dife. Rete branche pou n wè kòman m ap prepare fas mwen e l ap byen gou. Paske depi tout bagay yo anndan pate a, depi pate a fri, li byen kuit, tout bagay yo ap sòti byen kuit. Mwen fin rache yo kounye an. Fin rache yo, kounye a sa se vyann poul mwen genyen, mwen te mete bouyi, m te prepare byen gou. Epi, kounye a la, m ap rache yo pou m prepare fas mwen. Nou wè kòman m ap rache yo la byen vit, men yo, vyann nan byen santi bon, li byen gou mes amours. Kounye a la m te gen yon tomat, m ap rache tomat mwen toujou. Si w pa gen tomat, ou ka toujou fè l depi w chwazi fè l, men li vrèman gou. Kounye a la sa se asid ki te bouyi vyann nan, sòs vyann nan, mwen pran m ap mete sou fas la, aprè sa m ap brase li pou m fè tout jwenn avèk li. Paske fas la li menm, li ap vrèman gou. Kounye a la m mete òldòg la ladan l, mwen te rache byen fen an, m ap brase l. Kounye a la m ap ajoute vyann poul la, waw, m te fin rache a. Kounye a li vin fè yon pwason kraze nan bouyon. Fas mwen la, li gen bon, bon jan gou ke ou ta bezwen anndan pate kòde sa mezanmi. Ti pate a vrèman, vrèman gou. Rete branche. Pa bliye si w poko fè sa, abòne pou mwen silvouplè. Pa gade videyo a pou w pa kite yon abòne, yon like, yon kòmantè pou mwen. Epi ou ka kòmante pou di m si se konsa w konn fè l. Kounye a la, Mwen ap ajoute yon ti piman sou li. Si ou renmen l pike, ou ka ajoute plis. Men ti pèpè sa pa tèlman pike, mwen ajoute yon vye ti kras. Kounye a la nou wè fas mwen. Epi nou wè m gen ze tou pou m mete nan pate a. Bon bagay. Bagay nòmal, men fas la nou wè l. Epi tou n ap gade n ap wè pat mwen ki te soti nan frijidè aprè yon bon tan. Pat la soti byen byen fre. Kounye a la m ap retire pat la, m ap kòmanse pral fè pate a. M ap simen yon ti farin sou tab la pou pat la pa kole. M ap woule pat la toujou, m ap fè pat la byen bèl, malgre pat la te gentan bèl. Kounye a la, m koupe pat la, m fè l fè 2 pati. M ap mete yon pati la, m ap fè youn avan, lòt la aprè. Kounye a nou wè kòman m ap woule pat la, m pral koupe l. M ap fè pat la yon fason ki long, nou wè. M fè l long epi kounye a m ap koupe l pou m kòmanse fè pate mwen. Sa se woulo mwen genyen, kounye a la m ap woule pat la. M ap woule l tou won. Si se konsa ou konn fè pate ou, ou ka kite yon kòmantè pou di ou Cuisine Hollanda m fè l menm jan avèk ou. Pa bliye gade videyo a jiska lafen pou w ka konprann e wè kòman mwen fè l. Kounye a la m ap mete fas la anndan pate a, men ni fas la byen gou, tout bagay yo fè yon sèl. M ap mete fas la anndan l, kounye a m ap mete yon mòso ze ladan l, epi nou wè kòman m pran l, mwen double li, men ni, m double l. M ap fè yon ti peze la dwèt mwen. Aprè sa, m pral itilize yon fouchèt. Men ni. Fouchèt sa kounye a, non sèlman li fè bèl ti flè ladan l, epi tou li peze akote pate a, jis pou pate a li menm, li pa ouvri lè w mete l nan lwil la. Kounye a la, m pran yon dezyèm pate ankò, m ap fè menm bagay la. M ap mete fas anndan pate mwen ankò. Mwen mete bon ti valè fas ladan yo. Pate a byen gou. Mete yon lòt mòso ze. Ok, m plwaye l ankò. Nou wè kòman m double l. M pral itilize fouchèt la pou m byen peze akote yo. Epi tou lè pate a kuit, li fè pate a byen, byen bèl. Ok, men tout pate m yo la, m fin fè yo. Nou wè kòman m mete yo nan plato sa a. Nou wè kòman m fè yo. Si w konn fè l konsa, kite kòmantè pou mwen. Di m se konsa w konn fè l. Pa bliye, si w wè videyo a pou w pa ale san w pa abòne. Kounye a la, lwil mwen sou dife a, lwil mwen ap cho. Kounye a la, m ap mete pate m yo ladan l pou pate yo fri. Pate yo la gentan nan chodyè a. Y ap enjoy yo nan chodyè a. Yo byen santi bon nan chodyè a. Anfen, mes amours, m konnen n ap renmen manje yon ti pate konsa. Ou menm tou, ou ka toujou fè l lakay ou, kòmsi Se pa sèlman achte pou achte pate, depi w gen ti tan ou ka fè ti pate w lakay ou. Okontrè, lè w fè yo lakay la, yo vrèman, vrèman gou. Kounye a pate m yo kòmanse jòn, m ap vire yo bò. Si w renmen yo plis jòn toujou, pa bliye pa mete yo sou nan lwil ki twò twò cho pou l pa chofe, pou l pa sote l. Kite pate a pran san li pou l enjoy li nan lwil la pou tout anndan pate a kuit. Fè mak nan pate a, pouse fouchèt la, fè mak ladan l jis pou anndan pate a byen kuit. Ok mes amours, men pate a m t ap prepare a, yo vrèman bèl, yo vrèman santi bon. M konnen nou chak k ap gade a, nou t ap renmen manje yon bon ti pate ki gou konsa. E pa bliye abòne avèk mwen silvouplè mes amours. Men pate a la, enjoy nou ansanm avèk mwen guys. Ebyen se tout ti videyo sa m te pote pou nou, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye, à la prochaine.